Medam e mesye, kouman nou ye? Byenvini nan yon nouvèl videyo kote ke nou vin pataje ansanm avè w boul fèt 5 du jour pou kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape djapòt. Ebyen, jan nou kapab konstate yè, nou frape nan kèk tiraj, nou frape kèk lo nan kèk tiraj, notamman nan Georgia du soir, kote ke nou frape 49 premye lo nan Georgia soir. Ebyen, jan de boul sa yo, jan ke m te di l, se sèl chanèl boul peyanm w ap jwenn k ap pataje yo ansanm avè w, paske lòt chanèl yo menm, yo gen boul prefere yo nèt, yo gen bèl boul ki trè sanble ke yo menm yo renmen, yo p ap rive nan limit boul sa yo. Ebyen nou menm sou chanèl boul peyanm, nou chèche tout an grenn boul lan kote l ye depi l kapab frape pou nou pote l ba ou. Ebyen se sa k fè ou kapab wè nou gen moun nan ki te frape lo nan 49. Nou gen moun ki te frape lo nan 49 epi nou bay kèk ti lo nan lòt tiraj ki pa vrèman enterese nan. Ebyen touswit, n ap pase ansanm avèk boul fèt 5 k ap fete an la. Nou pral pataje ansanm avè w pou kapab asire kraze bòlèt ou pou jounen 25 mas 2026 lan la. Si ou tonbe sou chanèl lan pou la premyè fwa, pa neglije abòne ansanm avèk chanèl lan, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 3 zanmi w, konsa benediksyon 5 k ap fete an ava miltipliye pa 2 3 nan lavi w. Ebyen, pou jounen 25 mas 2026 lan la, sen nou genyen k ap fete, se Sen Disma. Sen Disma ki te yon lawon, ebyen, ki te yonn nan moun nan ki te sou kwa yo ansanm avèk Jezi, men ki te jwenn padon l nan dènye moman lavi l. Ebyen, istwa sa a montre, menm lè ke tout bagay sanble fini, toujou gen espwa, toujou gen chans, toujou gen chanjman ki ka fèt nan lavi w. Ebyen, Sen Disma ki reprezante padon, dezyèm chans ak liberasyon, li pote enèji pou moun nan ki bezwen leve ankò, li bezwen chanje direksyon lavi yo epi ki vle jwenn yon nouvo kòmansman. Ebyen, pa neglije abòne ansanm avèk chanèl lan, pa neglije bay videyo sa yon like, paske sa nou pral pataje avèk ou la, se boul lan ki vrèman espesyal. Touswit, n ap antre nan boul lan fèt Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou pou jounen 25 mas 2026 lan la. Ebyen, premye boul lan Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou pou jounen 25 mas 2026 lan la, se 03. 03 ki se yon boul kòmansman ak ouvèti chemen, li pote nouvo chans ak nouvèl opòtinite. Dezyèm boul lan kraze bòlèt an frape djapòt an Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou, se 17. 17 an ki se yon boul lan kouraj ak detèminasyon, li ede w avanse menm lè gen difikilte. Touswit an ap pase ansanm avèk twazyèm boul lan kraze bòlèt an frape djapòt an Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou. Twazyèm boul lan kraze bòlèt an frape djapòt an Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou, se 28. 28 an ki se boul estrateji ak balans, li ede w fè yon bon chwa, li ede w fè yon chwa solid, li ede w fè yon chwa k ap kenbe. Katriyèm boul la, e Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou o mwayen de chanèl paw la ki se boul an peyanm, se 51. 51 ki se boul an chanjman ak an mouvman rapid, li kraze baryè epi ouvri nouvo pòt. Senkyèm e dènye boul la, Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou pou jounen 25 mas 2026 lan la, ebyen, se 63. 63 ki se boul pwoteksyon ak stabilite, li ede w kenbe sa ou genyen. Li ede w kenbe sa w genyen nan men w pou ke li pa fini, pou ke li pa depanse d'une manière rapide. Touswit, n ap pataje ansanm avèk ou grenn boul bonis kraze bòlèt ke chanèl lan Boul Peyanm toujou pataje ansanm avèk chak grenn abòne li yo. Ebyen, si ou rive jis la nan videyo a, ebyen boul bonis ou an, se yon boul ke nou te pataje deja ki se 55 an. 55 an ki se boul liberasyon ak an gwo chanjman, li pote nouvo direksyon nan lavi ou, li pote yon nouvèl etap, yon nouvo demach. Pa neglije mete 55 an nan fich ou pou kapab asire yon kraze bòlèt, yon frape. Djapot ansanm avèk chanèl pa w la ki se Boul Peyi m. Mezanmi, se konsa nou frape, se konsa nou deside nan jou nou yo, kijan boul nou yo ap frape. Ebyen, touswit n ap pase ansanm avèk maryaj kraze bòlèt, frape djapot, Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou. Ebyen, premye maryaj kraze bòlèt, frape djapot, Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou, se yon maryaj ki di w ou te dwe gentan abòne ansanm avèk chanèl sa deja, ou te dwe gentan like videyo a, epi ba nou kòmantè pa w la. Ebyen, maryaj sa a se 03 par 17. 03 par 17 ki se yon maryaj kòmansman ki rankontre kouraj. Ebyen, ou pa bezwen sede nan sa ke w ap antreprann nan, ou pa bezwen dekouraje. Ebyen, chanjman an li menm l ap rive touswit ansanm avèk dezyèm maryaj kraze bòlèt frape djapot Sen Disma vin pataje ansanm avèk ou ki se 28 par 51. 28 par 51 ki se yon maryaj estrateji ki rankontre chanjman. Wi, wi, sa ka chanje nan lavi w, sa ka chanje. Ebyen, twazyèm maryaj kraze bòlèt frape djapot Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou, ebyen, se 63 par 55. 63 par 55 ki se yon maryaj pwoteksyon ki rankontre liberasyon. Medam e mesye, pa neglije mete maryaj sa yo nan fich ou pou kapab asire kraze bòlèt avèk frape djapot pa w. Touswit, n ap pataje ansanm avèk ou loto 3 chif ak loto 4 chif chanèl lan pote pou ou. Ebyen, loto 3 chif chanèl lan Boul Peyi m pote pou ou pou jounen 25 mas 2026 lan la, se 0 31 728 516 635, 0 31 728 516 635, 0 31 728 516 635. Mezanmi chè abòne m yo, pa neglije loto 3 chif sa yo. Pran plim ou, pran kaye w, note yo. Paske loto 3 chif sa yo, se loto 3 chif an gen espesyal yo ye. Se loto 3 chif an avansman dirèk. Ebyen, touswit n ap pase ansanm avèk loto 4 chif an, Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyi m. Medam e mesye, si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pa neglije fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, ale nan seksyon kòmantè a, di Sen Disma pou l pwoteje w. Ebyen, premye loto 4 chif Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou, se 03 17, 03 17, 03 17. Dezyèm loto 4 chif Sen Disma ap pataje ansanm avèk nou, se 28 51, 28 51, 28 51. E anfen, dènye loto 3 chif k ap mete fen ansanm avèk videyo a Sen Disma vin pataje ansanm avèk nou, se 63 55, 63 55, 63 55. Medam e mesye, nou envite ou an mize ak tèt frèt, mize ak konfyans, mize ak sajès. Paske yon sèl bon konbinezon kapab chanje tout istwa yon vi. Yon sèl bon konbinezon ka ede ou an soti nan sa ou ye a. Ebyen, medam e mesye, n ap mete fen ansanm avèk videyo a. Nou espere ke ou te enjoy ti videyo sa.